pwosè Petro Caribe, nou pral fè konstitisyon. Se pa sa nou wè nou menm. Non. Après le départ de Jovenel, voici moi-même ce que je propose par rapport à, je veux dire, l'accord de Marion. Dakò. Ce que je propose, c'est que l'opposition doit aller aux élections sans Jovenel, mais l'opposition doit se rassembler. Paske si opozisyon li pa rasanble l, l ale an òd dispèse, nan nenpòt ki eleksyon, ou pou wè PHTK rive avèk tout kòb, tout sa yo gen nan men yo la. Non, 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 ann di bagay la jan pou n di. Ann di gade w, gade w wè Martelly reprezidan ankò. Ann nou di bagay sa. Donk, il faut être conscient au niveau de l'opposition de faiblesse nou et de force nou. Notre force se retrouve seulement dans l'unité. Dans l'unité. Dans l'unité. Se pa yon bagay ki fasil menm, Youri. Ah wi, men nou oblije fè l. Si se yon batay li ye, fò m fè l a lenteryè. Donk, dezyèmman, mwen di, gon pèsepsyon dèske lè n rive anndan yon tranzisyon, se ke nèg yo vini pou yo fè kòb, se nèg ki pa t abitye eli. Non. Il faut confier l'opposition à un exécutif neutre. Ah bon? Qui pourra organiser des élections objectivement, de manière objective, avèk yon CEP, avèk yon CEP endepandan, ekilibre, endepandan, ke nèg pa ka rele, ni opozisyon, ni nèg ki te nan pouvwa, ki pou fè eleksyon, d'où l'importance de l'opposition qui doit se rassembler et appliquer son programme de réforme. Nou di chanje Leta. Se yon nouvo diskou, wi, e pa konsa bagay la te ye, non? Non. Atansyon, e pa konsa bagay la te ye. Non, men, au fur et à mesure, Gary, gon sètèn evolisyon nan kesyon an, e nou dwe konprann ke on ne peut pas rester à l'arrière, paske gon diskou ke nou te genyen, ki fè blan an, lè w rive lòt bò, li di, nèg sa yo, li pa nan yo menm, se de nèg ki vle tranzisyon. Paske se sa, wi, se sa menm, wi, blan. Gon sèten lòbi ki fèt kont nou tou. Nou menm nou fè lòbi apre sa tou. Wi, yo gon lòbi ki fèt kont nou pou di ke nèg sa yo se tranzisyon yo bezwen, yo pa demokrat. Men se vre. Se vre tranzisyon nou te bezwen. Alò ke non, la transition qu'on voulait, c'était pas cette transition. Men gon lòbi ki fèt kont nou. Lè w ale nan tous les couloirs de Washington ou de l'OEA, yo di, eh, nèg sa yo, men sa yo vin fè. Donk se pou sela kon di, nou evolye. Wi, on n'a pas peur des élections. On n'a pas peur. Senpleman, nou pa pral nan eleksyon avèk yon moun ki di, depi eleksyon fèt, l ap pran l. Nou pa pral nan eleksyon avèk yon nèg ke manda l fini. Men nou pral nan eleksyon avèk yon egzekitif net e nou mande opozisyon rasanble l. Paske pwogram de chanjman ekonomik, sosyal, politik yo, se ke mwen menm m te pale de le quintuple sécuritaire, sécurité publique, sécurité sociale, économique, judiciaire, foncière. Lè m di jidisyè la, se lansanm dè pwosè. Sekirite ekonomik, se le renouvellement de la classe moyenne. Men si nou vle fè sa, poukisa nou pa met tèt nou ansanm e gon lidè, lidè ki emèje, oubyen yon lidè ke tout moun wè ki bon, menm si se pa mwen, li pa nesesèman pou m jeneral, m ka yon kolonèl, yon bon kolonèl, epi lè sa a nou aplike pwogram lan, epi pèp la di, a, mesye sa yo pa t betizè. Èske n atenn nivo sa a deja nan lopozisyon? Se pa fasil. Li pa fasil Gary men n ap avanse wi. N ap avanse. Gen de moun nou swete ki ta konprann li. Reginald lan ap avanse avèk nou. Mwen menm mwen panse ke li nan lojik sa piske le groupe des 5 ki a sinye yo menm mwen pote diskou sa ba yo e ce que Reginald avait répondu se ke li menm si se li yo chwazi yo chwazi si yo pa chwazi l li pa ladan l. E pou Jerry Tardieu? C'est le même discours que j'ai entendu de la bouche de Jerry Tardieu. Donk mwen panse fò nou. Et celui qui donne l'impression d'être, pa enpresyon, anpil moun ap pale de li, Steven Benoît. Non men Steven n'a pas ce problème. D'ailleurs Steven au départ li di w li kandida au Sénat. Se, misye di sa la isi a. Misye di kandida au Sénat. Donk misye kreye espas. Steven, Steven c'est un homme d'équipe. Ah oui, Steven c'est un homme d'équipe. Donk m byen kontan Youri di sa paske m di sa a Marco deja isi a. Non, c'est un homme correct ki genyen liy li e ke mwen menm m pa janm gen pwoblèm avè l paske mwen konprann liy li. C'est un homme d'équipe. Bon, si w pral di m ke Steven gen de lè li pale, li pran li, men ki n'a pas ses défauts. Wi, tout le monde a ses défauts. Men pour le moment, je crois que chez Steven, la majorité des choses ke l pote, c'est de bonnes choses. De bonnes choses. En plus pour l'opposition d'ailleurs. E ke mwen menm, m te di w Gary, en 2010, Steven était candidat au Sénat. M di Steven, ban m di w, an nou pran pouvwa a par la voie démocratique, tu es notre candidat. Misye te bay 100 000 goud, li t al enskri kòm senatè. M di misye, écoute, je te donne les 400 000 goud. Epi m pral enskri w kòm prezidan, tu seras le président. Avec la loi de bagay kòm, salaire minimum. Salaire minimum. M di misye w ap prezidan, d'autant plus que tu auras des lieutenants comme Senatè Latortue, senatè Beauplan ki te la. Bon, gen de twa nèg ki di, a, m pa ka senatè pou m al lyetnan. M di, misye pa nan sans sa a. Il est plus populaire que nous. Ou te vle Steven nan? Wi, mwen te mande Steven. Mwen t ap al enskri Steven paske Steven serait le président. Non, wi, misye t ap pase, li t ap pase. Wi, e l t ap fè yon meyè prezidan. Bien sûr, m sèten. Paske, à ce moment, en 2010, ebyen, yo te wè Steven kankou yon moun ki te pote yon refòm. Il n'était pas le seul à porter la réforme. Oui, bien sûr, mais il était le leader. Le leader. E nan sans sa, m panse ke misye, malerezman, pa t konprann li, l ale kòm senatè. Nan Lwès sèlman, il avait fait 300 000 voix. Wi, se sa. Men poukisa yo pa tou pwofite debleye teren an pandan Steven di l kandida o Sena, gen lòt nèg nan gwoup la k tou di yo kandida o Sena? Poukisa se tann y ap tann pou yo wè si y ap chwazi yo kòm prezidan e yo konnen gen plizyè faktè k ap jwe kont yo si yo menm yo vle prezidan? Paske, ban m di w, ban m di w, si mwen menm, ou menm, Marco nou la, epi yo di, tande, gen 2 nèg, m ap pale kòmsi, gen 2 nèg nan 3 nèg ki la yo, se 2 nèg sa yo pral kandida. Mwen tou konnen ki 2 nèg y ap pran, wi. Y ap pran ou menm, y ap pran. Yo p ap pran Marco. E pa ke Marco pa pran menm non, y ap pran. Sa vle di, nan gwoup nèg nou ye a, gon ekip moun nou tou konnen pito al o Sena, oke, pito al, kite omwen 4, 3 ou 4 nèg jwe jwèt demokratik la pou yo menm ki al prezidan. Donk, poukisa sa pa ka fèt? Poukisa Steven, ki a priori gon popilarite, misye di Sena, men kisa l pral, poukisa nèg yo pa di? Mwen panse ke nan sans sa, gon efò pou opozisyon an fè. Le pli souvan nou konn ap kritike, fò nou gade pwoblèm ke nou genyen. E mwen menm, mwen di, mwen menm, m ka al senatè Latibonit. Wi, m ka al senatè. Men ou ka kandida a la prezidans. Non, sa vle di ke. Non, m byen kontan sa w di a wi, men mwen menm mwen di w, ou ka kandida a la prezidans. Men Gary, si gon nèg ki rive nan moman an, se li k ap bon. Se li k ap bon. Mwen menm, m ap yon kolonèl e pwogram ke m te genyen an, mwen panse ke m ap travay li avè l pou ke peyi a avanse. Mwen menm, m di w, Youri, m ap soutni Steven Benoît kòm senatè. Wè, Marco e pa sa, Marco? Ah wi. Nou menm nou di sa. Nou menm nou di sa, wi. Non, men se klè. Nou Steven nan, nou di sa. E ban m di w. Mwen menm m ap soutni l. Ou wè afè senatè Steven nan? Piga moun menm pale nan sa. Sa vle di m ap pèdi ansanm ak Steven jan nou te fè Patrice genyen an. Wè? Nou menm nan Scoop nou di Pepe Dumont. Yves Lafortune vin la, nou di Yves pa gen pwoblèm pou Pepe Dumont. Bon, evidaman. Non, men se yon responsabilite sitwayèn. Sitwayèn, wi, mwen, nou pran. Paske mwen kwè ke jodi a, gen pwoblèm nan egzekitif, gen pwoblèm nan palman tou. Oh wi. Wè, gen pwoblèm nan mèri. Donk, gon peyi ke pwoblèm yo pwofon. E ke fò gen de sakrifis ki fè pou nou eseye rezoud pwoblèm yo. E ke se swa du niveau de l'opposition, fò nou regade kesyon an. Lè nou ale an òd dispèse, pa an òd sere, se yon pwoblèm. E pwoblèm sa a, li ba nou mwens kredibilite si nou pa antann nou pou apre nou vin pale. Wi. A wi. Wi. Pou apre nou vin pale. Fò n pa, paske si n pa vle pale depi kounye a, ki lè n pral pale la? Mwen menm mwen di, mwen te soutni Jovenel. Wi. Mwen di Jovenel, Jovenel chita nan la chandèl, hein, Gary ou konn Gonayiv. Wi, wi. Li chita la, misye di l pwale, misye ban anpil pwojè. Mwen menm mwen gentan di misye, prezidan, ou konnen sa k pase, se ke nan sitiyasyon ke nou ye kounye a la a, pa okipe w de kiyès k ap vin apre. Okipe w de 5 an w la. E nou menm, nou atann ke Latibonit men sa pou fè pou nou. Pase de 120 000 tòn a 240 000. Tande, tande, wi. Tande. Ann, jodi a, n pale. Sa w gen a Jovenel? Jovenel konnen kisa n genyen. Men peyi a konnen tou? Peyi a konnen. Sa l ye? Paske, gade, m pale a Jovenel avan ke m pase a lopozisyon. M pale avè l. Premye pwoblèm mwen gen avèk Jovenel, dayè fò m di w, m te yonn nan prezidan Sena ki vote 42 tèks pou Jovenel. Ou wè jan Jovenel mèg la, li leve m anlè. Tèlman li gen fòs, ou ba l enèji. Tèlman l kontan. Wi. Lè m vote lwa yo, l leve m, li di, monchè, sa k rive mwen te bezwen sa yo, paske avèk sa yo, y ap debloke kòb. Donk, ce qui veut dire que mwen te travay kòm prezidan Sena pou ke majorite ke m te ladann nan, ebyen m te legalize politik piblik gouvènman an. Sepandan, premye bagay avèk Jovenel, mwen di l, l ap mennen, nou pral nan, kòman yo rele sa ankò, karavàn la. Karavàn nan. Yo bay 3 nèg jere 300 milyon goud. M aprann ke nèg yo vòlè kòb la, pran kòb la. M di prezidan, nèg yo manje kòb la wi. Li di m, a non, m pa kwè se vre. M di, men kòb la soti nan ministè agrikilti, l manje. M di prezidan, objektif nou se te 120 000 tòn diri pou nou pase a 240 000 tòn. Premye sa w fè a bon, dlo ou mete a. Kannal yo di w l ap bon. Lè sa m t al Lagranj. Ou t al Lagranj. Okontrè, lè sa a, misye ouvè Lagranj. Ou pa wè 3 zan apre, pa gen Lagranj ankò? Non, depi menm lè n t ale. Ou te di sa. M di sa. Ou te fè yon repòtaj. Mwen sou sa. M di prezidan, ban m di w. L ap difisil wi. On nèg nan politik yo gen anbisyon wi. Men jan w ap konpòte m la, menm senatè m pa ka retounen ankò Latibonit. Se premye bagay m di prezidan. Sa vle di, 300 milyon goud sa, li disparèt. Li disparèt. E misye pa fè anyen. E nèg ki responsab, nèg Fasival yo, ki responsab kesyon dlo a, nèg yo, yo pa jwenn kòb pou yo peye moun yo, se apre y al debloke yon lòt kòb. Ki fè ke kounye a m trè prè yon ekip nèg, paske nou oblije al chèche yon lòt kòb pou fè l, men yo pa janm bay esplikasyon sou 300 milyon goud la. Premye bagay. Dezyèm bagay. La dezyèm choz, Gary, gen 3 ke m ap di. Genyen, yo ta pral mete sou pye le Conseil électoral permanent. Nou reyini an majorite. Lè sa a, prezidan gen yon majorite k ap mache. Paske prezidan te bezwen majorite. Majorite aktiv. Aktiv. Prezidan te bezwen majorite pou nou te vote pou elektrisite, pou nou te refè kontra Kiki Vòb, nèg sa yo, nou vote l a linanimite. Prezidan an di yo pral fè konsèy elektoral pèmanan. Gary, e premye fwa m ap di bagay sa. Oh, e pou sa k fè m poze w kesyon. 3 moun pa o pouvwa. Wi, prezidan gen 3, CSPJ gen 3, paleman gen 3. Oh. Lè m gade, yo prèske ban m 3 non paleman an. Yo ba nou 3 non. Yo, kòmsi palman, yo pote 3 non ba nou. Wi. Sa vle di egzekitif la ap gen 6. Ap gen 6. Epi, yo pral jwe nan CSPJ ankò. Wi. Epi mwen di prezidan, li ta pi bon pou nou konfye majorite a 2 moun. Ou mèt pran 4. Enhen. 2 moun? Wi. Ba n 2 moun, opozisyon ap gen yonn. Yonn. Paske mwen menm figi m bay kòm prezidan la a, m pa ka parèt kankou yon nèg ki pral avalize 3 non sa a. O! Nèg yo di m a wi, oke, pa gen pwoblèm, tèt pa la opozisyon. Donk m pale a Beauplan, m pale a tout moun, m di mesye ekoute, kòm prezidan, je vais faire la part des choses. Ou ap gen yon moun, majorite a ap gen 2 moun. Chwazi moun. Lè m parèt, Gary, m ouvè yon asanble nasyonal, nèg yo parèt a yon komisyon, yon rapò, epi nèg yo prezante 3 moun pa yo a, majorite a. San ou pa konn anyen ditou. M pa konn anyen. Epi mwen m frape ba mwen, bon! Mwen voye seyans lan. Seyans lan, wi. M di non, se pa sa ki ete konkli. Le président doit respecter ce qui a été conclu. E lè sa a, se Kato, Don Kato ki vin devan. Li di m ou se yon vrè prezidan. Epi m di misye, m p ap ka fè l konsa, paske nou te pwomèt opozisyon on moun. Epi, yo pa janm pran 3 moun yo. Tann mwen, wi, tann mwen, tann mwen. Ou wè sa n ap fè la? Èske apati de la, se sa k tou fè tou, afè eleksyon an vin pa fèt paske pa gen konsèy? Non. Afè eleksyon, nou pa t janm pale de eleksyon, tande byen, an 2018. Nou pa met konsèy, nou pa met konsèy elektoral pèmanan, wi. Wi. Si konsèy elektoral pèmanan te pase, t ap gen eleksyon, wi. Non. Afè eleksyon, Gary, m ap di w tout verite a. Se an desanm 2017 ke gon bwi k ap soti nan palè ke yo di yo pral fè eleksyon an 2018. M al wè prezidan an. Mwen di prezidan an, nèg sa yo, yo. Ou potko fache avè l? Non. Yo moute an 2016, eleksyon yo se an 2020. Se pou 4 an yo moute. Se nèg ki te la, Steven Benoît yo ki te reprezante 2 zan, piske nèg sa yo ale an 2017. Nèg sa yo pa ka al kounye a. Prezidan an di m, se sa majorite a deside l ap fè. Epi mwen menm mwen fè yon diskou, lè, kòm prezidan Asanble Nasyonal, mwen di ke senatè ki la yo, y ap fè eleksyon an 2020, mwen menm y ap fè pou mwen an 2022. Ou fè diskou sa? Wi, m fè diskou a. Prezidan pa janm di m anyen sou kesyon sa a. Sou kesyon sa a, m pa t janm genyen divèjans. Mwen menm, mwen vin, gen pwoblèm. Se lè manda m rive, prezidan tou voye n ale, nou tounen. Ann tounen, ann tounen sou. Men prezidan te di m ke m t ap fini an janvye 2022. Ann te di sa. Ann tounen sou kesyon. Sa vle di, 3 moun yo, yo prezante, yo bay 3 moun. Yo bay 3 moun. Èske ou sonje moun sa yo? Se te on, te gen yon nèg ki te nan konsèy elektoral la. Deja. E te gen yon dam ki te sekretè nan palman an. Ke majorite a te chwazi nan chanm depite a. Nan chanm depite a. Se li kòm sekretè. E te gen yon moun ki te la deja nan konsèy elektoral la. M pa sonje non l. Li te la nan konsèy Belanger a. Ok. Li te la. Yo pran l. Yo pran l. Epi kounye a, nèg yo vini avèk direktè egzekitif konsèy elektoral la. Li te la, kòman li te rele? Li demisyone. Ider Antoine? Ider. Ider Antoine. Yo vin a 3 moun sa yo. Alò ke se 2 pou yo te bay. Mwen di non, nou p ap fè sa. Seyans lan? Seyans ranvwaye. Majorite fache, seyans ranvwaye. M di, lè nou pare pou nou bay 2, pou opozisyon bay youn, m ap fè l. Sa vle di, depi la, nou nan mètdam. Lè sa a, prezidan rele, nou pale, men prezidan pa kontan. Li di, e pa mwen voye, m di, prezidan, je suis le président de l'Assemblée nationale. Men poukisa l pa t kontan, piske li pa respekte akò w te gen avè l? Non, paske li di m ke mesye nèg opozisyon sa yo gen dwa pa respekte Youri, an nou monte yon bagay solid pou ke m di non, prezidan. Men se yon, Je suis le président de l'Assemblée. E pa yon grenn nou t ap bay nèg yo? E yon grenn. Yon grenn. E m te gentan antre an kontak ak nèg yo. Se mwen ki te fè la, nan avèk demann o senatè Beauplan. Se Beauplan m te pale. Lè bagay sa soti, senatè Kato, ki te abityèlman mwen te ka di ki te yon ti jan kanpe anfas mwen, li di m, monchè, je te félicite. Sa fè, sa fè de. Twazyèm nan se kisa? La troisième chose, Gary, m ap pale de sa la de façon ouverte. C'est la question de Dermalog. Dermalog. Sa k pase pou Dermalog? Gary, mwen te prezidan komisyon etik antikoripsyon e mwen t ap mennen dè ankèt sou kesyon Petro Caribe. Pandan gen yon jounalis, m pa bezwen bay non, wi, ki rele m, ki ban m yon dosye, ki di m, men yon kontra, men yon kontra ke Cour des comptes rejte e ke prezidan an pral fè egzekite. Mwen pran kontra a. Ou potko konn sa? M poko konn sa. M pa konnen, m pa t konn Dermalog ditou. Mwen pran kontra a, m ale nan Cour des comptes. Cour des comptes di m, gon kontra y ap ba yo, yo pa bay esplikasyon, yo pa esplike pwojè a byen, gen de pwoblèm, yo rejte l yon premye fwa. La dezyèm fwa yo retounen kontra a, men sou le label de sécurité nationale, e ke sèl pwoblèm yo gen kounye a, yo pa esplike poukisa yo pral refè yon lòt bagay, alò ke te gen yon konpayi ki te la deja. Mwen di, a, si se konsa, fò ke mwen menm m al di prezidan l pa gen dwa egzekite l konsa. Pa bliye, Lambert est président, nous sommes en avril 2018. M al wè prezidan, prezidan di m, a, sou kesyon sa a, fò m pale avèk konseye l yo, paske de tout fason se yon bagay ki enpòtan. M di prezidan l pa enpòtan non, men pa fè l se yon bagay siyati Cour des comptes. Au début d'avril. M pa janm pale ankò a prezidan an. Le 30 avril, prezidan an pran yon arete an konsèy dè minis. Li òdone ke gen yon seri de kontra, menm si yo pa gen aval Cour des comptes, il faut que yo egzekite yo. Non men, sa lalwa di? Non, lalwa pa di sa. Lalwa di, tout kontra, 200.4, tout kontra à caractère financier doit avoir l'avis de la Cour des comptes. Men kouman misye fè pase outre? Li pase outre, paske ban m di w Gary, l'article 200.4 de la Constitution dit tout contrat doit avoir l'avis de la Cour des comptes, et la loi de 2009 sur l'exécution des contrats, sur la procédure d'exécution des contrats, du CNMP dit, dans l'article 2, 2.4, que l'avis de la Cour des comptes doit être favorable. Donk, mwen di prezidan, mwen montre l. Prezidan pouse. Mwen di, de toute façon, kòm prezidan komisyon etik antikoripsyon, il faut que mwen menm, mwen fè yon ankèt sou kesyon. Di prezidan, il n'est pas trop tard. Et dans l'enquête, je vais recommander de reprendre ce contrat. Parce que c'est un allié. Mwen di, m ap rekòmande pou yo reprann, men m ap fè l de fason enstitisyonèl. Au mois de juillet 2018, nou vin rive nan yon lè ke premye minis la te gen 6, 7 jiyè, evènman 6, 7 jiyè yo, e premye minis la li menm, li te vini, li pral ale. Pandan premye minis la fin bay demisyon l, le 13 juillet, la Banque Nationale de Crédit transfere 8.2 milyon dola bay konpayi Dermalog. Mwen ekri, mwen di ke li pa nòmal, le contrat n'a pas l'aval de la Cour des comptes. Et comme, étant donné que kontra a te di, c'est à la signature de la Cour des comptes ke y ap debloke premyè tranch lan, donk ceci est illégal. M al wè PM Lafontant, li di m ke li demisyonè, li pa nan bagay sa ankò. M eseye di prezidan an, nèg yo di m non. Ou toujou byen ak prezidan an. Toujou byen. Nous sommes en 2018. Mentnan, pa bliye kontra a te 27 milyon 900 mil dola. Fò te debloke o depa 30 pousan. E 30 pousan an, mwen kwè ke se te 8 milyon 200 mil la. Kòb yo voye ale. Nou rive le 15 septanm, yo vote premye minis Céant. Lè Céant monte, 3 jou apre, m aprann ke yo debloke 2 milyon dola. Wi, 2 milyon. Alò ke kontra a te yon deblokaj an 3 tranch. 8 milyon. 8 milyon, 8 milyon e yon dènye tranch de 40. Mwen rele premye minis Céant, mwen di l, e pa yo debloke 2 milyon, poukisa? Li di m, a, menm li, li pa okouran. Se minis dè finans ki pou di m. M ekri minis dè finans, m di l pou l esplike m poukisa l debloke kòb la. Li pa janm reponn. Gary, m fè 3 mwa. J'ai vu le président. Mwen di prezidan, nèg yo bloke ankèt la wi. E ke si m fè ankèt la, nèg yo ap bloke l, lè sa m ap oblije jwe wòl senatè de la Repiblik la. Prezidan di m wi, l ap fè yon rankont pou l ka esplike m kesyon an avèk les gens du cabinet. Novanm pase, e an desanm, le 18 desanm, mwen wè ke pa gen anyen k ap fèt Gary, mwen konvoke le directeur de l'ONI. Mwen di l fò l vin bay esplikasyon sou kesyon kat la. Le 18 desanm, direktè a vini, epi n ap poze l kesyon, kòman l te fè afè apèl dòf? Poukisa ke li te arive, ebyen, pran yon sèl konpayi? E lè sa a, misye ap esplike, se pou la premyè fwa, Gary, an dirèk, a la televizyon, ke misye di, se li ki t al an Frans. Nou di misye, kòman fè, kòman w fè t al an Frans? Èske minis de tutèl ou te ba w otorizasyon? E se lè sa a misye di wi, te gen yon gwo bwa dèyè l, se te la première dame. M pa t janm konnen ke premyè dam te nan kesyon sa a. Moun ki nonmen non premyè dam, se le directeur de l'ONI. Bagay la tèlman fè bwi, senatè Fethière di, kanpe seyans lan. Nou mande yon huis clos. Kounye a, nan huis clos, senatè majorite al pale a misye pou di ke pa site non premyè dam lan. Li pa gen anyen pou l wè a sa. On a repris la séance. Misye di premyè dam lan te nan avyon avè l. Donk, à partir de ce moment, le président toujou panse ke se mwen ki mete non premyè dam nan kesyon an. E prezidan an voye komisyon pou di ke mwen site non madanm li. Men se pa ou menm. Ditou. Mwen di prezidan, si m t ap site non madanm li, m t ap di l, Youri Latortue pa pè moun. Men, pa respè, pa alye. Direktè li toujou la? Se li toujou la. M pa t janm site, c'est le directeur de l'ONI. E lòt jou, gon nèg ki vin jwenn mwen, lidè Gonayiv, yon moun ou konnen, li di ke prezidan an di ke se mwen ki te site non, m voye, m bay videyo a, m di misye vwasi. Men kòman l te soti. Donk, prezidan an vin pran l kankou yon moun ki vini site non madanm li, alò ke c'est le directeur de l'ONI qui a fait, et à partir du moment que direktè a, ebyen, mete non an, mwen menm, m pa ka nye ke non sa a, li te fè pati de lankèt. Wi, men w pa di se li vòlè, ou pa di Du tout. C'est-à-dire, le nom de la première dame a été cité par le directeur de l'ONI. Et le lendemain, premyè dam lan vin di ke li pa t la. Malerezman, vin gen des vidéos ki montre li te la. Le cas devient compliqué. Compliqué, oui. Et le rapport est sorti pour signaler cette présence, men nou pa, nou pa epengle l, nou pa di anyen. Non. Nou di ke men kòman montaj kontra a te fèt, le directeur li apiye sou prezans sa a pou ke l pa fè appel d'offre la. C'est ce qu'on a dit. Donk, Gary, mwen panse ke mwen te kòrèk e mwen te fè, mwen tann 1 an. Gary, lè m ap fè ankèt, ou konn sa. Wi. M te lapolis, m konn fè ankèt. E 3 mwa m pran, wi. 3 mwa. Ou pran 1 an. Depi avril, e m bay rezilta ankèt la an avril 2019. Sa vle di ou te pran le tan nesesè pou omwen ou konsève lamitye tout bagay sa. Pou m te fè sa m te dwe fè san ke m pa t akize on moun. À partir de ça, Youri, donc, il y a eu divorce. Oui, à partir de ça, ce qui est arrivé, c'est que on a eu des réactions par rapport à des gens de AAA de l'Artibonite. Hein? Il y a quelqu'un assez positionné de PHTK qui a dit, Youri, se fò l panse l fò, sa fè l ap fè ankèt sou nou. Nou pral retire tout moun. Dan nan bouch li. Podyab, menm ofisye eta sivil. Yo retire lòt bò. Mais bon, c'était pas là le problème. Le problème, c'est que j'avais dit au président ke mwen rive yon kote, mwen pa santi m alèz nan gouvènans la. Et avec mon ami Jacques Sauveur Jean, le 30 décembre 2018, prezidan li di ke l ap vin Gonayiv, l ap vin nan premye janvye. Te sou telefòn nan, et moi j'ai dit à Jackito, ki transmèt le message, que président, je vais pas vous accueillir. M pa santi m alèz, m p ap fè ipokrizi. Cependant, le maire de Gonaïves, qui est mon petit frère, il va être présent. Parce que l'État est républicain. Moi-même, comme sénateur, présence mwen pa tèlman nécessaire. Non, c'est le maire. Mais le maire va être présent. Mais moi-même, je suis en train de réfléchir, m panse m ap pran distans par rapport à gouvernement. J'ai dit ça le 31 décembre, m pa prezante le 1er janvier. J'ai pris le mois de janvier comme réflexion, m pale a Lambert, m pale a tout moun. Et le 1er février, mwen di ke, écoutez, je rejoins l'opposition. D'accord. Maintenant, Marco, m pral ba w. Non, non, la, monsieur. Mentnan, lè w rejwenn lopozisyon, Youri, ou fè kanpay ak Jovenel. Ou pran pouvwa a misye. Èske 3 eleman ou sot evoke la yo, yo sifizan pou yon divòs, yon divòs osi, m ta vle di w, redoutab, osi difisil, wè, sa vle di, se kòmsi nou nan yon pwen de non retou, men nou sòm an politik, nou pa kite, sa vle di ou menm a Jovenel, wi, nou pa kite okenn pasrèl pou omwen lè sitiyasyon difisil nou rejwenn epi n di pour le pays, essayons de sauver la situation. Je n'ai pas pu trouver cette passerelle que je cherche encore, sénateur Latortue. Gary, deux choses. Gon bagay m pa t di. Lè Jovenel ap fè kanpay, gon pawòl ke m te di, petèt ou te ka gade tep yo nan Scoop, w ap chonje l. Mwen di mwen pa PHTK. Mwen pa PHTK. Paske Prezidan Martelly te rele nou an me 2015. Mwen te reyini mwen menm, Cholzer, Fritz Chéry. Li di nou, fò n ale kandida sou PHTK. Mwen di prezidan, gon eksperyans ke nou fè la a, m pa kwè eksperyans lan li pozitif. N ap rete sou pati nou. Mwen kwè ke nou antre nan yon peryòd nan pati a, nou pral reflechi sou pozisyonman nou, men rasire w, nou pa anfas ou. E lè nou vin senatè, le 9 out, Jovenel potko ale nan premye tou eleksyon. Mwen m vin senatè, m senatè sou AAA. Dayè, PHTK voye bòfrè l anfas mwen, e yo voye yon kandida sou boukliye. Donk, ils avaient deux candidats. Men m pa t pè yo, n ale nou bon. Lè Jovenel kandida, mwen di Jovenel ke m pa PHTK, m ap apiye w kòm eleman de la classe moyenne. Sa mwen te remake, Gary, dès au début, c'est que Jovenel ke n te di sa a, li pa respekte sa l te dwe di. Tou sa k ap fèt o nivo de gouvènman, tout liy, tout liy lan, se kankou l al pran dikte a nan men PHTK, epi nou menm ki la kòm dè zalye, epi li vin rakonte nou sa l di pou l wè si l ka akomode nou. E yn fwa a lanbasad dominikèn, prezidan Martelly te la, Jovenel te la, m te la, epi m te di prezidan Jovenel, si w se prezidan, w se prezidan. Ou sòti de PHTK, men liy w ap adopte la a, se pa yon liy ke m panse ki te ka teni kont dè zalye, e ke mwen panse ke prezidan Martelly ki la a, se li k ap jere l. Donk mwen menm, mwen pa gen plas mwen, paske mwen pa konprann ke kòm alye, ou priyorize yon sèl moun. Se te un 27 février 2017 et j'étais le président du Sénat. Mwen panse ke prezidan an, li pa t gen kapasite pou l te konprann se plizyè kouran ki te mennen l la. Li rantre nan yon sèl liy, e lè l antre nan sèl liy lan, ke se swa nan politik piblik li, ke se swa nan rapò avèk alye l, il y avait une prédominance. Donk mwen panse ke a pati de se moman, Ayiti an aksyon te parèt, tankou mwen te ka di w, on swiv, t ap fè on suiveur. Se te le suiviste ke m pa t renmen ditou. E se pa yon prise de pouvoir totale entre moun ki te batay ansanm. Non, se kòmsi on était là pou n te ka genyen on djòb. La question sécuritaire, mwen di prezidan, pou refaire l'armée, ou pa ka pran eta majò ki la. Lòt jou prezidan, m aprann ke Jovenel joure kòmandan an chèf ki la. Mwen di l ke eta majò ki la pa ka mennen anyen. Li vyeyisan. Vyeyisan. On eta majò ki pa konprann anyen nan taktik ni nan estrateji. Moi, je suis pour l'armée. Men lè yo voye lis la, mwen di prezidan, o nivo sekiritè, Youri Latortue ki bò kote w, si w pa gen yon lame ki vrèman kòrèk, w ap pase mal. De kesyon. De kesyon. Donk, m te gen de diferans o pwen de vi kesyon sekirite, o pwen de vi politik, melanje avèk kondisyon sa yo ke m panse ke j'avais pas ma place. Dakò. De kesyon yo. Konsènan Dermalog, anpil moun di, wè, sa k fè m ap poze w kesyon an, ke ou te gen konpayi pa w, ou dimwens, ou te lye avèk premye gwoup moun ki te nan konpayi yo. Donk, se yon kesyon w ap defann paske ou te wè de enterè tou ke w pèdi nan kesyon Dermalog la. Gary, se pandan m ap fè ankèt la, m konnen non Smartmatic la. Pandan m ap fè ankèt la, wi. Paske toutotan ke kat la ap fèt, mwen m te panse se te OEA avèk Nasyonzini. Se pandan m ap fè ankèt la, yo di m, yo pote yon pwopozisyon, yo di m, men sa Smartmatic te ofri pou 3 milyon dola. E quelqu'un de la place, wi, ki reprezante Smartmatic, wi. Li di m, senatè, w ap fè ankèt, men se 3 milyon. Avèk 3 milyon, nou t ap refè tout kat yo. Prezidan al pran 27 milyon 900 mil dola. Se lè sa a m tande non Smartmatic. E mwen di, si ke te gen yon konpayi ki te prezante 3 milyon, mwen konprann kounye a poukisa ke yo pa t ka bay a Cour supérieure des comptes le pourquoi dèske yo te pran konpayi sa. Sa vle di gen yon konpayi ki t ap fè l pou konbyen kòb? 3 milyon. 3 milyon. Paske Smartmatic te gen yon kontra 50 milyon avan. Pou l te fè. Rès travay la. Pou l te fè travay de 2012 a 2015. Kounye a, rès travay ki te modènizasyon kat sa a, 3 milyon. Smartmatic te di 3 milyon. Yo refè l kounye a pou? 27 milyon 900 mil. Yo elimine tout baz ki te egziste yo. Yo refè l pou 27 milyon 900 mil. Mentnan kounye a. Men m pa gen okenn rapò ditou. Bon, ok, demanti. Qui avait choisi cette compagnie? Ou te konn sa? Se yon konpayi ke lè premye minis Lamothe al Venezuela, yo chwazi konpayi an ansanm, paske se nan fon, kòman yo rele, gon fon miks sou Petro Caribe a, se ladann Venezuela t ap peye l pou Ayiti. Dermalog la se, yo di m se yon enstitisyon kredib wi, yo di m sa. Ekout, pou Dermalog, m pa mete, m pa janm mete konpetans konpayi an je. Gen 3 bagay ke m mete an je. Le contrat qui n'a pas été signé, le rapport coût, que le fait que te gon konpayi ki te di se 3 milyon, yo pran 27 milyon 900 mil, et la troisième chose, c'est que yo pa janm, puisque se yon kat, e se yon kat de vòt, yo te dwe di pati politik yo, menm jan yo te fè l avèk OEA an 2006, lè y ap fè l, yo di pati politik yo, men kat ki pral fèt la, kisa k genyen, puisque se kat sa pral sèvi nan eleksyon. Dakò. Se 3 pwoblèm mwen genyen. Dènyè kesyon. Men j'ai jamais mis la compétence maintenant de la firme en doute. Ok, dakò. Trè byen. Dènyè kesyon, avan m pase a Marco e Valo Kanpann ki pral vini. Senatè Latortue, yon nèg ki gen tout, ki pa, ki gen tout eksperyans politik sa a. Sa vle di ou pase nan Sena, chèf pati politik, ou konprann, alye pouvwa, ou pran pouvwa, etsetera. Ou byen manm sektè prive, ou nan inivèsite, ou kounye a, ou nan sektè prive tou. Kòman w viv vyolans avèg ki te genyen pandan peryòd de kontestasyon? Eleman klas mwayèn pèdi prèske tout bagay yo genyen. Dèlma boule, machin de nèg ki achte machin yo klas mwayèn boule, etsetera. Malgre tout vyolans sa, senatè, Jovenel pa ale. Epi pa gon moun ki di moun ki pèdi sa yo anyen, keseswa pouvwa a, keseswa nèg nan lopozisyon. Sa vle di, si nou fè mouvman vyolan sa, Jovenel ale, sa vle di gon satisfaksyon. Sa vle di, li pa ale, moun yo pèdi tout afè yo, epi tout moun rete la, y ap tann ki lè pral gon lòt vyolans ankò pou yo kou antre lakay yo, pou yo pa pèdi bagay yo. Ou menm, èske w pa santi ou menm kòm politik, gon kote k rive, ou wè lopozisyon e pouvwa e nèg k ap dirije, nèg k ap fè politik ann Ayiti, gon objektif yo pa atenn, gon kou ke peyi a pote, ke nou pa travèse etap nou te dwe travèse a? Gary, s on trè bèl kesyon, men m ap ba w on fè. Le 6, 7 jiyè 2018, mwen te sot nan fèm. Mwen te nan fèm Leyogàn. Pandan m ap vini, mwen rive bò marin nan, Gary. Epi m wè lafimen. Sou wout Kafou. Lafimen sou wout Kafou. Depi m fin wè lafimen an, m pa pran on minit, moun anvayi lari a, wòch, tout bagay, epi m retwouve m nan mitan. M pa ka fè ni bak ni avan. M gen reflèks, m wè gon wout, gon wout adwat la, mwen antre la. Epi mwen wè gon legliz, mwen pake machin nan, m ale nan legliz la. Epi nou rete la, n ap tann, jiskaske m rele on responsab sekirite fèm lan, ki rete nan zòn nan, ki di m ou pa lwen lakay mwen. Epi misye a machin nan, nou pase pa anndan, n ale. J'ai vu la réaction populaire. Populaire. C'était le 6. Le 7 au matin, kote m ye a la, m di w, m rete nan zòn nan. Wi. Le 7 à 4 heures du matin, mwen kite zòn nan e mwen pase 42 barikad pou m rive lakay mwen. Ou menm? Mwen menm, pou m rive Petyonvil. Gary, le 7, m ap reflechi sou sa k rive a, le temps de réaction, jan moun yo reyaji, e m wè ke o nivo sekiritè, pa gen anyen sekirite, paske lapolis mouri, sèvis entèlijans mouri, le pèp a pri pozisyon. Gary, le 7, Mwen pale avèk prezidan. Le 7 juillet. Ou pale avèk misye? Wi, paske pa bliye, nous sommes toujours au mois de, nous sommes en l'année 2018. 18, hein. Nou t ap pale de décembre 2018, nous sommes en juillet. En juillet. Mwen di prezidan, sa k pase la se yon leson, wi. Ou wè sa k rive la? L ap pi grav si w pa desann atè. Ou gen anpil pwojè anlè. Mwen remake ke moun yo, si yo reyaji konsa, gen yon grann ensatisfaksyon. E mwen di prezidan an, il faut que li redesann atè, il faut que li reòganize lapolis le 7 juillet. On a eu cette conversation e mwen di ke lè w resoti de la, il faut que gon lòt premye minis ki vini pou ke ou menm ou ka pwoteje tanp w la. Men gade, sa m te wè lè sa a, mwen te wè on peyi ki t ap tann anpil, ki pa jwenn sa l t ap tann nan, paske se te dezan, m ta pral kòmanse pran dezan, epi gon reyaksyon de kolè, e pa gaz la non, kòmsi moun yo di y a bout! Yo bouke. E se sa ki vin fè ke, Gary, fason yo vin wè laprè 2018, se rive chanje yon premye minis san yo pa desann atè a, san prezidan an pa rekonvoke lopozisyon, san ke, ou wè mwen menm petèt sa m t ap fè lè sa a, dirèkteman lopozisyon, m t ap konfye l primati a. M t ap regade politik piblik yo. Paske lè ke nou. Men w te toujou byen avè l, poukisa w pa t di sa? Non, paske an jeneral, e pa sa m te pwopoze kòm premye minis. A wi, paske pa bliye lè sa a, te genyen yon dyalòg antre l'OPR et la fusion. La fusion. Et j'avais conseillé au président d'aller dans ce sens. Men kòm moun yo vin pran se yon zanmi li ye, ki se Céant, m pa janm pwoteste, ni di anyen. Men mwen panse ke une figure de l'opposition t ap kalme pandan yo t ap regade politik piblik yo. Lorsque ceci n'a pas été fait, Gary, vin gon kolè ki t ap grandi. E m pa kwè se lopozisyon non ki te gen kapasite. Pèp la rive yon kote, li santi ke li about, li santi pa gen anyen k ap fè pou li. Lopozisyon pwofite de yon leadership ke li lanse de mo grèv ki reyisi, lanse paske pèp la te pare. Alò ke lè w ap jere, fò w toujou mete nan tèt ou ke le patron, c'est le peuple. Il faut gade l, gade kiyès ki pèdi. Mwen menm, mwen pèdi konbyen? 12 a 13 kamyon ze wi sou wout la. Plizyè fwa m ap pote ti poul, mesye yo pran kamyon yo, mwen pèdi tout wi. Mwen pèdi manje sou. Donk, mwen menm mwen te viktim. Men y avait une colère populaire. Anraje, pèp la rive yon kote, e pa satisfaksyon l jwenn non. Piske l ap viv o kotidyen, li vin rive yon kote, li vin fatige. Donc, c'était pas la force de l'opposition qui a facilité cette montée de colère. Donc, il y a une dynamique populaire. Bon, dynamique populaire que leadership opposition vin eksplwate. Eksplwate, dakò. Men, se paske le président pa t janm bay repons pou l te bay yo à partir du 6-7 juillet. Très bien, merci beaucoup, sénateur. Donc, notre invité, c'est le sénateur Youri Latortue. Donc, il n'y a plus de mécène sur la scène aujourd'hui. C'est un élément fondamental dans l'analyse qu'il a faite et dans les informations qu'il nous a fournies par rapport à ça. Ce que je dois dire pour mécène, Gary, pour mécène, mécène doit être un élément de solution. C'est-à-dire que si pou peyi a avanse, pou jwenn yon solisyon, se pa mécène, ebyen, nou p ap lage mécène. Bien sûr, non, m dakò, m dakò sa. Nou p ap lage. Donk, mentnan, lopozisyon ap grandi, ap fè de lòt refleksyon. Donk, laprè Jovenel, c'est autre chose. Se pa mécène. Et notre invité, comme j'ai déjà dit, le sénateur Latortue. Maintenant, je passe le maillet à Président Jean, qui va être rejoint par notre politologue, notre homme de loi, Val. Marco. Bon, m tande senatè a pandan lontan. E m panse li eklèsi anpil pwen, li eteye anpil tèz ki pèmèt ke deba a li fèt kòmsadwa. Men mwen menm, sa m souvan ap chèche nan peyi a, m tou ap chèche des éléments de solution, puisque tout moun sanse bouke a sa k ap fèt nan peyi a, keseswa pa moun ki nan pouvwa, keseswa pa moun ki nan opozisyon an. Donk, m vle pale inikman de klas politik la. E jodi a, m ta renmen w di m, senatè Latortue, Kisa ki an pèspektiv nan opozisyon an? Oubyen nan klas politik la pou m ta elaji l, lè sa l ap gen pouvwa ak opozisyon an ladan l, pou nou soti nan kriz ke nou ye la, paske kriz la, li fatigant. Kriz la, li anpeche peyi a fonksyone. E nou tout nou wè, se yon peyi ki p ap mache, se yon peyi Ayiti nou gen jodi a, tout moun vle fui li. Tout moun vle ale yon lòt kote, tout moun vle al chèche lavi. E gen yon bagay m tande moun y ap di anpil jodi a, moun yo di pèsonn pa ka reve nan peyi Dayiti, pèsonn jodi a panse pa ka gen des projets d'avenir anndan peyi a. Donk nou tout nou konnen se politik la ki mete nou la. Kisa nou gen an pèspektiv? Trè byen, Marco. M panse se yon kesyon ekstrèmman enpòtan paske mwen menm prezans mwen nan lopozisyon depi anviwon 2 zan, mwen toujou di anpil moun sa. Je suis pas une personnalité d'opposition. M te yon personnalité de pouvoir, kote ke dans un premier temps j'étais sénateur, mais j'étais dans l'opposition institutionnelle avec Préval. E aprè, mwen pase de yon lòt majorite ki vini avèk Martelly, maintenant au niveau du pouvoir. Mwen vin nan opozisyon paske jisteman m sot esplike rezon yo ki fè ke m vin pa dakò anpil bagay, mwen vin rejwenn lopozisyon. Mais je suis pas appelé toute ma vie à rester dans l'opposition. Je suis plutôt appelé à rester un homme d'État ki dwe gade kòman pou peyi sa avanse. Et ce que tu dis, n ap viv on move sitiyasyon. Dayè, o nivo pèsonèl, nou genyen on pwojè pou nou fè manje pou volay pou tout peyi a, ke nou genyen on ansyen izin ki te konn fè l, ke nou vin genyen pou nou fè l, nou pa menm ka ouvè l. Donk sa vle di ke m p ap pale w de politik la kòm antreprenè. Gen de bagay ke w pa ka avanse. Men, kòm politik tou, gen de lè pito w fè sakrifis, gen de bagay w pa avanse, men pou w kenbe mo, men pou w rete lojik. An 2019, nou te genyen, jisteman, lakò Marriott ki te pwopoze on tranzisyon de rupture pandan 2 a 3 zan pou reyalize on tranzisyon kote ke ap gen eleksyon, men se an dènye, men pou fè konferans nasyonal, chanje konstitisyon e ot pou nou rive la. Je crois que pwojè sa a te gen yon movèz pèsepsyon dans le sens que yo panse gen anpil moun ki t ap pwofite de sa pou al o pouvwa e fè kòb, reyalize se te pa vrèman ce projet qui était en lice. E yo menm vin di ke nou menm nou pa vle eleksyon. On nèg ki senatè 2 fwa, li t ap difisil pou ke mwen menm mwen pa vle eleksyon. E se poutèt sa, je crois qu'il y a une progression au niveau des idées de l'opposition ki ka mennen nou a yon sitiyasyon kote ke nou ka di yon sitiyasyon de win-win pou ke se Ayiti ki genyen. E kisa nou gade? La première chose, l'opposition ap fè des réflexions. Mwen kwè ke trè pwochènman, nou ap reflechi sou jisteman yon modifikasyon de akò ke nou te genyen an, pou nou prezante yon lòt pwopozisyon. Men, au niveau de l'opposition, nou di la première chose, c'est que nous voulons des élections. Nous voulons des élections, mais des élections ke n ap reyalize san Jovenel. Sètadi, nou vle al nan eleksyon. Nou di ke nou pa nan la cohabitation paske le président Jovenel, président de facto, li di ke depi l pral nan eleksyon, ebyen, se li k ap genyen. Prezidan Jovenel, li rive, manda l fini. Men sepandan, au niveau de l'opposition, nous sommes en train de réfléchir pour présenter quelque chose pou nou di, nou pral nan eleksyon san koabitasyon, avec un exécutif neutre, pour réaliser des élections techniquement lorsqu'ils seront possibles, lorsqu'elles seront possibles. Men sepandan, nan eleksyon sa ke nou pwale yo, nou egzije 4 kondisyon. Nou egzije premyèman ke l'application de l'article 134.2, donk prepare le départ de Jovenel Moïse, la mise sur pied d'un gouvernement neutre, d'un exécutif neutre ki kapab yo menm asire kesyon netralite eleksyon an, la mise sur pied d'un nouveau CEP ki ekilibre, endepandan, et le rétablissement de la sécurité pour la réalisation des élections, kote tout pati des élections inclusives ka rantre ladan l et que le meilleur gagne. E nou menm nan opozisyon an, et moi ce que je suggère à l'opposition, si w al nan eleksyon sa a an ordre dispersé, w ap rive pou w wè ke étonnamment, ou pèdi. Il faut faire le sacrifice pour que l'opposition réalise de grandes plateformes, yonn ou de, pou ke yo patisipe dans des élections. E lè sa a, pwogram ke yo te genyen an, les réformes économiques, sociales, politiques, yo ka mete yo sou pye, menm si au niveau de réalisation eleksyon an, yo ka kòmanse le lancement, yo mande lajistis lanse les grands procès. Donk, nou revize kesyon an, nou panse ke nous sommes en train de regarder kòman pou nou rive nan sa, nou poko gen vrèman le projet final, men nou di il faut justement regarder les choses autrement pou ke kòm demokrat nou montre nou vle eleksyon san Jovenel, men egalman ke se eleksyon ke pèp la vin chwazi nouvo dirijan l yo san ke nou menm nou pa bay ni enpresyon ke nou pral nan gouvènman pou ke nou ka pwofite de yon prezans pou reyalize yon bagay oubyen pou ke nou favorize eleksyon ki pral gen yo. Nou panse ke le discours de l'opposition est assez solide, que ce soit au niveau gouvernance, au niveau de la justice, au niveau des 5 S, de la sécurité publique, de la sécurité sociale, de la sécurité économique, de la sécurité foncière, de la sécurité judiciaire, pou ke nou genyen e nou prezante yon pwojè vyab. Men, l'opposition, à côté de ce projet, hein, pou ke nou soti de sa n ap soti a, doit se rassembler pou ke li pa ale en ordre dispersé. Nou vle eleksyon san Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse li menm, li pral fè referandòm 27 jen e li gon kalandriye ke l'OEA pibliye, Nasyonzini pibliye nan diferan eleksyon ki gen pou gen nan zòn nan la nan ane 2021 an. E nou genyen yon diskou de reprezantan sekretè deta adjwen pa enterim Nasyonzini, alò Etazini, gouvènman ameriken, ki eksplike ke gen yon pakèt peyi, menm lè yo gen an kriz, menm lè yo konn gen gè sivil, menm lè gen yon peryòd kowona ki aranje yo, ki òganize eleksyon. Yo kwè Ayiti ka òganize eleksyon tou. Yo di pou n al nan liy sa a. Pouvwa nou gen la a mande pou OEA vini, vin fè medyasyon. Gen yon franj nan opozisyon an ki mande pou OEA vini pou vin fè medyasyon. E nou remake ke entènasyonal la li menm, li pa antre, li pa janm antre nan yon lojik tranzisyon, li jis antre nan yon lojik eleksyon pou ki fèt pou renouvle pèsonèl politik ke nou gen la. Mentnan, kijan nou pral fè nan nivo opozisyon an pou nou konsilye 2 sa yo? Donk, pandan ke nou menm n ap mande Jovenel Moïse ale pou l ale, alò ke Jovenel Moïse li menm li di se eleksyon l ap fè, e entènasyonal la ki jwe yon wòl enpòtan nan politik peyi a, e pa mwen k ap aprann nou sa, ou konn sa trè byen, yo menm tou yo pou ke genyen dè eleksyon anndan peyi a. Men kijan nou pral fè pou nou konsilye 2 pozisyon sa yo? Paske se sa ke m ap mande w, sa n ap fè nan klas politik la, ke se kote pouvwa a oubyen opozisyon an, pou n pèmèt ke peyi a pou omwen moun rale souf ladan l. Paske pouvwa a gen dwa dèfwa ap fè de bagay ki, m ta di, itopik, nan tèt li, li ap fè referandòm, nan tèt li, l ap fè 2 tou eleksyon, men opozisyon an tou di tèt li ke li pral fè yon gouvènman de tranzisyon san Jovenel Moïse fò l ale, e Jovenel Moïse di l ret 8 mwa oubyen 9 mwa, opozisyon n gen la sanble pa ka voye l ale. Èske n ap tann apre 7 fevriye 2022 pou nou mete plan nou an sou pye? Donk, m ta renmen konnen de manyè pragmatik, de manyè reyèl, kisa nou estime ke nou ka fè. Paske nou ka toujou swete yon pil bagay, men kounye a, lè nou gade konjonkti la, lè nou gade kijan politik la ap fèt, lè nou gade jewopolitik la, m panse nou ta oblije plis pragmatik. Se sa. Marco, m panse ke kesyon an li trè pwofon, e m ap di w, o nivo jewopolitik, nou gade kesyon an, e fò m di w, pozisyon kominote entènasyonal la an janvye, li un peu évolué par rapport a jan nou ye kounye a. Men sepandan, pou nou, li pa ase evolye pou nou rive kote nou menm nou panse ke kominote entènasyonal t ap fè. Paske kominote entènasyonal la, li di li vle eleksyon. Nou menm nou di ke manda Jovenel fini men nou vle eleksyon. Jovenel di ke l fè anpil pwojè e ke li vle fè eleksyon. Men mwen panse ke gon mo ki enpòtan. Si ke tout moun sa yo vle eleksyon e ke se Jovenel ki pwoblèm lan, Il y a un sacrifice à faire, ke gon gouvènman neutre, exécutif neutre ki vini pou reyalize des élections. Paske jodi a, jan premye minis la te di, il y a pas de plus grand sacrifice à faire pour son pays. Nou menm o nivo de lopozisyon, nou te pale de tranzisyon 3 zan de rupture. Men nou vin konprann ke gon lojik de reyalizasyon des élections ki dwe fèt. Kòm demokrat, nou di ke nou pral nan eleksyon, men san Jovenel. Mwen panse ke la a, si w gade 3 aktè yo, le fè ke yo vle eleksyon, e ke si Jovenel panse ke l te gon bon bilan, e ke y a un gouvernement ki pa yon gouvènman d'opposition ki la pou reyalize des élections, la meilleure des choses, c'est-à-dire ann reyalize eleksyon. Men m pa kwè ke Jovenel genyen dimansyon sa a, e ke li pral eseye reyalize kesyon referandòm. E nou menm nan opozisyon, nou gade tout kalkil yo. Ban m di w yon bagay, Marco, m al nan eleksyon 2 fwa. Menm lè, alò, m al nan eleksyon 2 fwa, men m fè omwen 3 ou 4 eleksyon, piske m toujou avèk pati a, m ap fè eleksyon. Menm lè ou gen kandida, depite, senatè, k ap fè eleksyon majistra sou tout teritwa a, ou konn gen 20 a 22 pousan de patisipasyon ann Ayiti. Konn gen. E se poutèt sa, yo pa janm fè yo pa janm eseye fè eleksyon tyè sena pou kont li. Paske eleksyon tyè sena pou kont li, gon lè yo te fè yon eleksyon pou 10 senatè, sa te bay 12 pousan de patisipasyon. Bon, jodi a ou pral fè yon bagay, yo rele referandòm, ki pa genyen oken kandida sur le terrain ki pou mobilize moun. Pwojè a li konteste pa, m ka di w, yon grann pati de la, de, m ta di w, de la sosyete, la classe politique, la communauté, les églises, tout ça. Ou pa gen yon kandida ki sou teren, yon sèl pati m tande ki te apiye referandòm, e Bouclier, men m ka di du bout des lèvres. E pou ke w panse ke ou pral reyalize eleksyon nan yon peyi kote ke, an 2015, se te petèt 2 zòn de non-dwa ke yo te desele nan kesyon de kat elektoral la. Jodi a, yo gen prèske 150 zòn de non-dwa. E ou genyen, Marco, nan yon sitiyasyon kote ke ou gen 13 mil anviwon 800 polisye. Men lè w retire USGPN ak tout polisye ki detache yo, ou rete 12 mil. Bon, gen prè de 12 mil biwo de vòt. E nan yon sitiyasyon de kontestasyon. Bon, ou pa menm ka pwoteje yon biwo de vòt. Konteste, ou pral mennen, kèlkeswa jan Jovenel Moïse ta panse ke li fò, le référendum doit se faire sur tout le territoire, et la police, moi je te dis, la police ne peut pas protéger le référendum. D'ailleurs, gen yon moun, yon enspektè nan lapolis, yo te bay responsab, li di non, yo p ap ka pwoteje l. Ban m di w ankò, de 2006 a 2015, nan nouvèl, e m te ka di, e kartografi elektoral la, ke apati de 2006 yo mete avèk kat yo, avèk sant de vòt yo nan lè seksyon, 2 sant de vòt o minimòm nan lè seksyon, jan yo reparti anviwon 1000 sant de vòt, 1000 biwo de vòt pa depatman. Ou bezwen, depi lè sa a, toujou gen omwen 5000 militè Nasyonzini depi 2006 jiska 2015 kote genyen 2000 militè e 2000 polisye. Sa vle di ke pou reyalize eleksyon jan yo te reyalize l la, anplis de lapolis, toujou gen omwen 4000 militè e polisye Nasyonzini. E m pral di w, le rôle de nos policiers c'est un rôle supplétif. La sécurité était assurée par les Nations Unies e polis la li te vini an sipleman pou ke ede Nasyonzini. Polis la pa janm gen chaj akize sekirite. Jodi a, si Jovenel te reflechi, li te wè ke o nivo sekiritè li pa kapab, o nivo popilè pwojè a konteste, o nivo administratif ou gen l'UNOPS ki gen 7 milyon dola nan men l pou reyalize referandòm lan. M pral di w, Marco, an 2015, l'UNOPS te gen yon kontra danviwon 10 milyon dola nan eleksyon yo. Mwen te nan Latibonit. Mwen konnen l'UNOPS pa t ka al chèche bilten yo Tènèv, Ans Wouj, kote sa yo. Paske l'UNOPS se yon òganis ki pa gen materyèl. Li pa gen machin yo. Se lwe l lwe machin yo nan men patikilye. E lè l lwe machin patikilye a, kòm se yon bagay de 150 dola pa jou, de 300 dola chak 2 jou, li lwe moun yo pou al chèche bilten de vòt la. Alò ke la MINUSTAH, se nan machin MINUSTAH yo te konn al chèche l. Depi 2015, lè MINUSTAH fin ale, ou vin gen petèt MIPONU, pa genyen kapasite lojistik ankò. Donk, nan sans sa a, Pa gen okenn enstitisyon la ki gen kapasite lojistik jere referandòm lan. Pa gen okenn enstitisyon ki gen kapasite sekiritè jere l. Donk, sa va dirèkteman vè le katastwòf. Men li valab tou pou eleksyon yo. Non, jisteman, pou lè eleksyon, e poutèt sa, si genyen eleksyon, premyèman, la première chose à faire, il faut un accord pou ka bese tansyon yo. 1, paske fò w bese tansyon ki genyen la a. La dezyèm choz, pandan lè 10 a 12 mwa, il faut ke nou reflechi sou kesyon sekirite a. Paske ou p ap ka al nan eleksyon a efektif polisye ke w gen la. Nou p ap ka gen plis tou nan 1 an ou 2 zan. Èske sa vle di tou nou pral mande pou gon fòs Nasyonzini ki vin la fè lojistik pou nou? Gen plizyè posiblite ki ka gen pou reyalize sa. Paske se la sitiyasyon, e m pa gen dwa kache w sitiyasyon an. Mwen, je connais la situation. Mwen panse ke si ap gon eleksyon la, fò nou gade kesyon sa a, paske aktyèlman, la police n'est pas en mesure de le faire. La troisième chose, la question de l'UNOPS. L'UNOPS fè te gen anpil pwoblèm an 2015. E n'était-ce, m pa konnen, yon akò ki te jwenn sou Privert, ou pa t ap rive nan rezilta eleksyon. Dayè, te gen anpil eli ki konteste. Mwen menm, mwen di w, Terre-Neuve, Anse Rouge, Sen Michel, yo pa al chèche pwosè vèbal yo. CEP a resevwa 68 pousan de pwosè vèbal, alò ke nòmalman l te dwe resevwa 82 pousan. Paske te gen kote ki te kraze, men 82 pousan pou l te resevwa. Se le landemen ke lè nou di prezidan Bèd la, l'UNOPS al chèche, li menm nan machin li, li pase al chèche yo. Mwen menm ki te genyen obsèvatè nan biwo yo, yo te gentan pote kopi pa m lan pou mwen. Men orijinal la te rete nan biwo a. Donk l'UNOPS n'avait pas cette capacité depuis 2015. E lè sa a, nan eleksyon sa yo te gen yon sètèn awmoni. Donk, ou dakò tou ke nan opozisyon an tou nou p ap ka anvizaje fè yon gouvènman, fè eleksyon, apati de sa w ap di la, san apui de la communauté internationale. Sinon, n ap gen anpil pwoblèm sou plan sekiritè, sou plan lojistik, etsetera, pou n fè eleksyon an. Mwen panse pou les prochaines élections, le fait que polis nou pa gentan pare, lame m pa gentan pare, il faut un appui de l'international. Donk, alò ke yo menm yo nan yon lòt liy jodi a. Non. Mwen pa kwè ke entènasyonal la pa vle bay apui a eleksyon non. Entènasyonal la di l p ap bay apui a sa k ap fèt la yo, referandòm. Referandòm, pa kont yo mande eleksyon. Yo mande eleksyon. Wi. E si yo vle gen eleksyon serye, fò w pale a entènasyonal la. Wi. Men kounye a tou, lefètke nou, Jovenel Moïse p ap demisyone anvan 7 fevriye 2022. Sa e 1, yon premye ka de figi. Dezyèmman, opozisyon an pa ka voye l ale anvan 7 fevriye. Èske sa vle di nou pral tann ke misye fè rès tan li rete pou l fè a anvan ke kòmsi nou anklannche avèk pwosesis nou an? Paske 1, misye p ap demisyone, 2, nou pa ka voye l ale. Moi, je pense que le 27 juin, wi, si dat sa a ta mentni, on va voir cette incapacité. Paske, kèlkeswa jan w pran l, amwenske se ta, m pa konnen, ou ta deven, m pa konnen, ou ta wè bagay lòt jan, kèlkeswa jan w pran l, ou pa ka reyalize referandòm sa a. Avèk kolè popilasyon sa a, efektif polisye sa a, enkapasite administratif ki gen la a, e jiska prezan, il n'y a pas un texte sur la question du référendum. Lè te gen tèks sou kesyon referandòm, je me rappelle en 1987, e ke moun yo te motive, il a fallu quand même la société civile avec l'article qui disait makout pa ladann, pou te mobilize moun yo pandan 3 a 4 mwa. Jiska prezan, nous sommes au 18 mai, il n'y a pas un texte final. Kòmsi ou panse selon sa nou pral genyen 27 jen an, kominote entènasyonal la gen dwa chanje pozisyon. Pa egzanp, si referandòm nan fèt, li fèt mal, yo gen dwa di bon, pouvwa a p ap ka fè eleksyon. Paske pa bliye non, Madam Chiang di lòt peyi yo gen gè sivil, lòt peyi yo gen gwo kriz politik, lòt peyi yo gen kowona, yo fè eleksyon, yo di Ayiti ka fè l tou. Donk sa vle di ke, èske w kwè kòmsi 27 jen an ap sifizan si toutfwa l pa reyisi pou fè ameriken yo chanje pozisyon? Madam Chiang gon sèl bagay ke l pa konprann. Fò n di l premyèman, nan peyi ki gen gè yo, yo reyalize eleksyon kote lame nasyonal li okipe. Sètadi, y a une armée ki okipe kesyon an. Oubyen nan peyi ki gen diskòd yo, oubyen nan peyi ki gen kowona kankou an Frans, gon eleksyon ki pral fèt la, les élections, m ta di rejyonal, yo poze pwoblèm nan nan palman an, deba ap fèt avèk lopozisyon, e dès qu'on trouve l'accord, on va fixer la date. Il y a un accord politique. Menm an Frans, wi, kote gen tout sa, wi, yo pa ka fikse dat la san ke pa gen lakò. Poukisa nou pa chèche akò sa avèk Jovenel Moïse? Kòm nou pa ka voye misye ale, poukisa nou pa chèche akò avè l pou misye ka ban nou pouvwa a? Men m sot ba w lè Jan nou reve l la. M sot ba w lè grann lign de lakò. Èske w dakò tou ke nou rann nou kont ke nou te kontan anpil sou 7 fevriye 2021? Dayè nou tout di manda misye fini, men misye la jiskaprezan. Nou youn pa ka fè l anyen. E 27 jen an la, m gen enpresyon e priye n ap priye, men nou prèske pa ka fè anyen, gade n ap gade. Èske nou kapab kontinye konsa, de manyè pasiv, nou gen yon politik ki pa aktiv vrèman, paske nou pa gen mwayen kòmsi politik nou, paske li vin yon rapò de fòs la, kòm politik rapò de fòs, menm lè nèg yo di tou se yon rapò dentèlijans, men li vin yon rapò de fòs tou. Mentnan, Èske w pa dakò tou ke fòs pa nou an ti jan parèt ensifizant oubyen pli fèb pa rapò a nèg ki sou pouvwa yo? Paske tout sa yo di y ap fè yo, yo fè yo. Jovenel Moïse te di 7 fevriye l ap la. Misye la. E on est aujourd'hui le 19 mai. E yè m tande l di sa. Yè li di nou te di l pa t ap fè sesi sela, men l te fè 22 mwa, l fè 4 an edmi. Kounye a men l fè dènye 18 me l, donk misye gen pou l fè yon dènye 18 novanm. Bon, si, bon, si e nou menm nou di nou p ap fè eleksyon a misye, sa k pase? N ap fè peyi a tann toujou pandan 9 mwa anvan n mete plan nou an sou pye? Écoute, pour moi la solution est toujours dans le processus et si Jovenel panse ke se le fait que la li pa regle anyen ki fè ke li vante tèt li dèske l prezidan, mwen m ti jan wont pou li. Paske lè w nèg ou rive, yo te toujou aprann mwen kay frè, lè m fè yon ane, si m double, yo konsidere m, yo ban m baton lakay la. Donk, si misye li menm, li fè yon ane, men, dizon, m pran lakay mwen Gonayiv, kote ki te gen 12 èdtan kouran, jodi a, pa genyen 30 minit kouran pa jou, epi misye kontan dèske l la, mwen menm vrèman nou panse diferamman. Bon, ban m poze dènye ti kesyon sa, paske mwen menm, si pa gen rezilta, m panse ke m wont devan moun ki te ka mete m kote m ye. Bon, omwen ou ka bay rezilta, men misye wè rezilta. Anvan Val koumanse poze kesyon, ban m poze Ki rezilta? Kisa misye fè? Non, men misye di tout sa l fè yo. Non, m pa wè. Non, men misye di yo, mwen pa konnen. Misye di yo. Misye pa, gade, misye pa ka pwouve anyen devan m sa l fè. Paske Jovenel Moïse, ke mwen tande kan diskou l, ke mwen te nan kanpay li te di ke l ap bay on kouran 24 sou 24 avèk on sistèm de rezo elektrik avèk de santral. Jodi a, misye parèt avèk de ti dèlko ke l ap plase chak kote paske l vin wè ke l echwe nan kote a. Jovenel pa ka pale de Maryon, paske lè yo t ap pale de Maryon, se te on pwojè ki te la idwoelektrik. Misye rive nan pwojè sa a, Premyèman, li pa reyalize kesyon elektrik la. Kesyon irigasyon an, lè l di pou 10.000 kawo, manti. Dayè, de kounye a, baraj la gen pwoblèm. L ap pale de wout Pòdepè, ke mwen menm pèsonèlman te di nan 2 zan l ap fè l, jiskaprezan, wout sa a poko fini. Donk, ekout, m pa wè anyen. Jovenel t ale de karavàn, Jovenel tèlman wont, menm Latibonit li pa ka retounen ankò. Te gen 120.000 tòn de ri yo te konn fè chak ane, jodi a la 40.000 tòn. Donk, mwen menm m pa konprann. Il n'y a pas une institution républicaine que Jovenel ranfòse pandan tan l lan. Tout enstitisyon ki te la, ki t ap mache. Le Parlement, pa gen eleksyon pou renouvle. La Cour des comptes, se yon dekrè ki pran, ki retire l. CSPJ a, li anpite de konbyen manm. Donk, mwen pa konprann, ou wè, sa Jovenel fè a, m ta byen renmen yon lè, ta gen yon deba, si Jovenel, si yo ta aksepte deba, pou misye di sa l fè a, epi mwen menm, m ap di misye kisa w fè. Ok, men ou dakò tou misye p ap demisyone. Kòm misye p ap demisyone e nou pa ka voye l ale. Sa fè dòti kounye a poukisa nou pa chwazi lòt vwa a ki se dyaloge a misye, jwenn yon akò avè l paske nou pa ka voye l ale e misye pa prale. Kòm nou pa ka voye misye ale e misye pa prale, kounye a nou menm poukisa nou refize tou dyaloge avè l pou On a accepté une chose, la médiation. Wi. La médiation, sètadi gen yon moun k ap jwe règ mitan jwèt la. Li pale avè nou, kòm on avait fait à Governors Island. Li yo pale a opozisyon an, y al pale a Jovenel. Mais nous avons dit dans cette médiation, les points cruciaux pour nous, c'est le respect de la Constitution. Donk, jodi a, e se poutèt sa mwen mwen te di, depa òdone a, mwen menm mwen dakò avè l. M se yon lidè, m pa ka rantre nan yon depa dezòdone. M pa ka jan peyi a ye a, pou m ta dakò ke, ebyen, se yon dechoukay. Non, non, m pa kwè sa. Mwen menm, mwen toujou panse ke valè repiblikèn yo fò yo fè l, si yon prezidan pwale, fò yo òganize depa l. E se poutèt sa m panse fò medyasyon fèt. Ban m di w yon bagay, Marco. Prezidan an di l fè, bon, li sot di l fè tout bagay yo. Mwen menm mwen di l pa fè anyen. Se eleksyon ki pwal fèt. Tan k rete a se pou eleksyon. Poukisa yon prezidan pa ka aksepte ke gen yon gouvènman net ki vin fè eleksyon an e pou lopozisyon e pou pati l la? Nan tan k rete a la. Alò se kounye a Jovenel. Poukisa nou pa chita avè l tou pou nou di l sa? Oh! Kòman nou fè pa di sa? M pral di w yon bagay. Le. E si nou yon gouvènman, sa vle di misye ap ban n posibilite pou nou mete yon gouvènman, èske nou dakò mete yon gouvènman? Un exécutif, pa un gouvernement. Absans. Bon, ou vle di fò misye demisyone, senatè. Men ou konnen l p ap demisyone. Men poukisa ke se pa mwen ki pral pran pouvwa a? Poukisa w anvizaje sa? Ou konnen l p ap demisyone. Mako, ki sakrifis ki ta pi gran pou ke gen yon egzekitif net ki la, ki pa ni mwen menm, ni Jovenel ki reyalize eleksyon an? Bon, m pral nan eleksyon. Bon, poukisa ou oblije mande sa tou si w konnen l p ap fè l? Non, paske la constitution le dit. Bon, ou konnen l p ap fè l, senatè. Non. Ou konnen misye p ap fè l. Alò, Jovenel te rive la a, li pa gen okenn sakrifis ke l ka fè li menm nan tèt li pou peyi a, malgre mwen menm mwen konnen l legal. Ou konn misye pase m, ou konnen l p ap fè l. Pa gen okenn sakrifis, misye la pou 7 fevriye 2022. Alò, jodi a pou m tolere. Tou n ap, kesyon m pou ou, èske n ap tann 7 fevriye 2022 a? Èske sa n ap fè? N ap chita tann li, lè manda misye a fini, epi n ap mete plan pa nou an sou pye. Mwen di ke la solution est dans le processus. Wi. Li fikse dat referandòm li. Wi. Mwen konnen pèp la p ap reponn. Ok. E ke se yon match ke l pral jwe a pèp la. Ok. Val. Bon, e, senatè, e, bon, mwen menm kesyon m nan, èske n pa riske tonbe nan yon sitiyasyon deksepsyon ranfòse? Alò, lè m di sitiyasyon deksepsyon ranfòse, deja nou nan yon sitiyasyon deksepsyon. E, paske ou pa gen paleman, e pa gen anyen k di ke eleksyon ap òganize, menm si egzekitif la kwè ke li kwè gen 2 gran chantye pou l mete le kap sou li, se le referendum et l'organisation des élections. Mentnan, ann di dan lipotèz ke eleksyon pa òganize, epi 7 fevriye 2022 rive, puiske la reyalite politik se ke lòt kote a, lòt bò a pa gen fòs pou voye prezidan ale, sinon ke l ta prale deja, c'est une réalité. Donk anfèt, nan sans sa, èske nou pa krenn pou ke peyi a al tonbe nan yon sitiyasyon de kriz kote prèske pa gen pouvwa an reyalite ki pou asire, m ta kab di kontinite Leta, ou di mwens, sa n ap chèche, n ap chèche pouvwa, epi Jovenel li toujou gen fòs, epi li mete moun pa l pou fè kontinite, nou pèdi totalman. M pa kwè ditou nan kesyon de pèdi totalman, piske jodi a, mwen kwè ke nou nan pozisyon legal la, e nou nan pozisyon kote popilasyon li kanpe la, li di l pa dakò a sa k ap fèt la. Mwen panse kesyon w poze a, li trè enpòtan pou n egzamine l kòm òm politik, piske mwen ka di ke nou nan yon enpas, men mwen panse ke fò nou rete avèk konviksyon nou. Se konviksyon nou, se kouraj nou k ap fè ke nou ka kenbe, nou ka mennen yon batay. Jodi a genyen 2 pwojè. Yon pwojè kote gen yon prezidan k ap ofri pòs a de moun pou ke l ka wè si l ka rete o pouvwa, pou l eseye renouvle tèt li. Yon lòt pwojè ki di ke manda prezidan sa fini, an nou wè kòman yo ka mete tout bagay sou tab la pou ke tout moun patisipe dan dè eleksyon enkliziv, onèt e demokratik avèk yon egzekitif ki net. Se ke jodi a, m pa vle minis, m pa vle premye minis, m pa vle patisipe nan sa, piske gon pwojè k ap fèt. Dayè, kòman m te ka fè al minis, premye minis, nan yon kote ke politik piblik yo, m pa dakò avè yo? Kòman yon nèg nan opozisyon ka fè al premye minis Jovenel, alò ke l pa, nou pa dakò ditou a sa misye ap fè? Aprè anviwon tout tan w fin pase o pouvwa, 5 an, le tan konstitisyonèl ke w fin pase o pouvwa, mwen kwè ke jodi a, sa nou mande nou menm nan opozisyon, nou lisid. Nou di qu'on réalise des élections avec un autre exécutif et nous n'avons pas besoin de participer justement dans ce gouvernement, de cet exécutif. Ke se swa yon premye minis k ap jwe wòl egzekitif la, ke se swa yon prezidan ou yon premye minis, men ki pa Jovenel. Donk, jodi a, malgre ke nèg sa yo ki la a, m ka di ke yo gen mwayen yo nan men yo, en, yo genyen, mwen te ka di, Leta nan men yo, epi pou al nan eleksyon avèk yon nèg ke Jovenel Moïse, premyèman, manda l fini, men ou konn sa k rive? Le délégué, li mete l. Le vice délégué, li mete l. Majistra a, li mete l. L ap retire kazèk, l ap retire azèk. Dèyè l, nan komin lakay ou kankou Sen Michèl, li mete yon 50 chaje de misyon. Donk, li mete. Senkantèn, wi, senatè. Yon senkantèn chaje de misyon. Yo, ke se swa ministè enteryè, ke se swa palè, yo mete l. La konstitisyon bay yon estrikti ekilibre pou ke lè gen eleksyon, egzekitif ki la a, se vre l gen delege, vis delege, men majistra gen dwa pa pou li. Kazèk la gen dwa vini de dòt pati. Il y a toujours un certain équilibre. Jodi a, ou nan yon sistèm kote ke tout estrikti nominatif yo, ok, prezidan mete moun ladan yo, estrikti elektif yo, yo retire majistra, yo retire tout moun, yo met moun ladan yo. Prezidan toujou di, un élu remplace un autre élu, men majistra yo retire tout. Depi w pa dakò avè l, depi w pa nan liy li, li retire w. Epi, avèk sistèm sa a, ou pwale nan kisa? Nan eleksyon ou nan seleksyon? Dezyèmman, nou pa ka rive ke jodi a, lopozisyon ki te di ke nou pare pou ke gon tranzisyon de rupture. Men avèk levolisyon nou di, ekoute, se de demokrat nou ye, nou pral nan eleksyon. Men vwasi lè kondisyon pou n al nan eleksyon. Lè kondisyon politik e lè kondisyon teknik. Alò, jodi a, ou pa menm vle ban m kondisyon pou m ale nan yon match k ap jwe, ke mwen menm mwen mande pou ke match sa a jwe, fòk gon bon abit. Mwen mande pou ke match la jwe, fòk ke teren an, yo ranje l. Se yon teren m ka di w, kote ke bò kote pa m lan plen labou e bò kote pa w la bon. Donk, nou di ke vwasi lè kondisyon politik e teknik pou n al nan eleksyon. E nan sans sa a, mwen panse ke nenpòt ki demokrat ap gade kesyon sa a. Dayè, legzekitif ki la, sekirite, li fayi. 20 milliards de goud nan men mesye yo, ke se swa o nivo de la police, de l'armée, de l'intelligence, pou fè sekirite, e poutan nèg yo, se negosye y ap negosye a bandi. Hein? 5 millions de personnes en insécurité alimentaire. On goud jodi a ki depase les 100 goud pou 1 dola, kote pa gen pouvwa dacha. E le fè ke nèg k ap fè banditis la, se li ki gen kòb nan men l, ou gen plis mizè nan bidonvil yo, ou vin rive nan yon sitiyasyon ke tout sera contrôlé. E menm le vote. Donk, ou ka retwouve nan eleksyon sa a, ebyen se moun w ap rele bandi a, se li k depite, se li k senatè wi. Donk, jodi a, kòman, kòm demokrat, pou m ta asepte sa, pou ke mwen menm mwen ta antre nan yon pwosesis konsa? Alò ke moun ki kreye pwosesis sa, se renouvle l bezwen renouvle l. Alò ke jodi a mwen di, ann mete sou pye yon pwosesis klè, kote ke diskou ke m pral bay la, pral fè ke pèp sa a, li reve don peyi sekiritè, don peyi denvestisman, don peyi kote ke li ka gen les 5, ce que j'appelle les 5 S, la sécurité publique, la sécurité économique, la sécurité sociale, la sécurité foncière et la sécurité judiciaire. Donk, jodi a, m pa kwè ke gen de kote m pral met tèt mwen, m pral antre ladan l, epi m pral atann a de bon rezilta. Se kankou jodi a, m antre nan yon tinèl, epi tinèl la se Senmak li, dizon l mennen Senmak, epi m panse m ap sot Okay. Men depi m antre ladan l, m konn se la m ap soti. Depi yon moun antre nan sa k ap fèt la, gon rezilta l genyen wi. Donk, mwen menm, mwen pa ka rantre ladan l. Men m ap di w Val, kòm demokrat, di m pral nan eleksyon, di m gon gouvènman, di m gon egzekitif k ap met sekirite, m ale. Senatè Latortue, ann gade yon ka de figi, m byen di yon ka de figi, piske gen lòt ka de figi ki posib. Lòt ka de figi, ka de figi n ap gade a, paske l posib, piske politik se fonsyèman dan sèten ka rapò de fòs. E nou di nan opozisyon an jodi a, nou vle eleksyon men san Jovenel avèk yon ou ankò, avèk yon egzekitif neutre. Sa vle di ki ka fè bagay yo ki enspire konfyans. Se sa nou di. Mentnan, Jovenel, entènasyonal la di fòk gen eleksyon. Men entènasyonal la li menm, li konnen ke Jovenel se li ki gen legalite, a yon sètèn mezi, menm la lejitimite pou òganize eleksyon. Piske atik 134-2 n ap mande pou aplike a, donk anpil peyi nan entènasyonal la di bon, yo menm yo konnen manda Jovenel la fini 7 fevriye 2022. Sa vle di, donk gon dezakò la, malgre n ap mande eleksyon nan opozisyon an, entènasyonal la mande eleksyon, men yo menm, yo pa rejwenn nou nan atik, nan revandikasyon sa. Mentnan, 7 fevriye 2022 rive, eleksyon pa fèt, se yon ka de figi n ap gade, Jovenel toujou gen fòs la, epi li di bon, pou m deplase la, mwen gen fòs toujou, m ka negosye, fò m patisipe, paske nou konnen, si n ap, mwen m toujou renmen site Ken Deleuze ki montre motivasyon, nèg pa remèt pouvwa politik, m pa konn lòt pouvwa. Nèg pa, isi senatè Latortue, nèg pa remèt pouvwa politik. Si w ka pran l, w ap pran l. E sanble Jovenel gen fòmil la, opozisyon an genlè pa gen fòmil la. W ap pran l, senatè. Epi misye rive, li di bon, je m'impose, m asire aryè m. Èske nou ka di peyi sa p ap janm gen eleksyon paske egzekitif nöt sa, nou pa jwenn li piske Jovenel asire Ariel avèk fòs ke l genyen la? Bon, e mwen menm, lè m t ap. C'est un cas de figure. Voilà. Alò, gon enfòmasyon m ba w, lè m t ap pale ak kominote entènasyonal la, epi mwen te di yo sou 7 fevriye 2022, kisa yo panse? Yo te di m jiskaprezan gouvènman pa yo panse se 7 fevriye, y ap reflechi. Sepandan, yo menm, yo pa t ap tolere ke misye fè on minit anplis. E mwen panse ke moun ki te di l la, l te ase onèt, piske jiskaprezan li pa janm di 7 fevriye 2021. Mwen menm, mwen konsyan ke premye moun ki pou gade kesyon konstitisyonèl yo, respekte konstitisyon an, se nou menm. Se pa entènasyonal la. E jodi a, piske gon prezidan ki vle rete o pouvwa e ki te gen deal li fè a entènasyonal la, pa bliye, Jovenel soti nan de deal avèk Trump. E jeyopolitikman, se Ameriken ki genyen predominans nan politik entènasyonal la nan Karayib la. Menm jan an Afrik, Lafrans. Menm jan li nan sèten peyi d'Azi Minè. Jodi a, mwen kwè ke nan sitiyasyon sa a ke nou ye a la a, nou gen yon devwa pou ke nou konnen c'est à nous de résister. Kèlkeswa sitiyasyon don prezidan ki ta vle fè nenpòt ki bagay, menm si yon lè mwen ta gen 1000 moun avè m, yon lè m ta gen 2 moun, il faut mener la résistance. Se yonn nan premye bagay ke m ap di w, la résistance sera menée justement jusqu'à ce que. Elle est permanente, si je comprends bien. Jusqu'à la victoire finale. Mwen menm, mwen panse ke jodi a, genyen, lè nou pale de départ ordonné, sa mete n nan yon sitiyasyon, non sèlman pou n respekte konstitisyon, men pou n pale avèk tout aktè. Pou yo konnen ke jodi a, pa genyen vanjans pèsonèl ki pral fèt. Pa genyen, mwen ka di w, yon sitiyasyon de revanch. Se enstitisyon yo ki pou aji. Men, Val, m prefere rete nan pozisyon m e ke menm si yon moun ta di ke m pèdi nan pozisyon m, olye ke m al chanje pou m konnen, m ka di w, volontèman, m ap vyole yon prensip ke m kwè ladan l, m ap vyole yon konstitisyon. Poukisa? Paske mwen kwè ke jodi a, fò m al fè yon antant pou peyi. Ou wè, m pral di w yon bagay byen. Nenpòt kiyès k ale kòm premye minis la, ki soti de lopozisyon, k al reyalize yon bagay, l ap konteste. E lè l fin konteste, le 7 fevriye, kriz la ap repati pi gran toujou. Entènasyonal la, m te poze yo kesyon, èske yo vle rezoud kriz la par un accord qui amènerait des élections crédibles, honnêtes, avec un exécutif neutre, pou ke an 2022, nou te ka genyen yon nouvo pèsonèl eli, ke yo fè yon bagay avèk Jovenel la, li gen rapò de fòs, epi yo pral enpoze l, se lè sa k ap gen kriz. Alò, si w fè referandòm, alò ou panse si Jovenel fè referandòm, konstitisyon sa a, y ap rekonèt li? Ou panse si Jovenel ale l fè eleksyon, y ap rekonèt moun nan? Non! Peyi a ap antre nan yon pi gwo kriz. Donk, nou di ke, jodi a, ann jwenn yon solisyon. Poukisa nou pa evite l, senatè? Se sa m vle evite a, wi. Gwo kriz la, wi. Marco, wi. M evite l. Mwen di w ke mwen pare pou m al nan eleksyon. Des élections k ap kredib, onèt, avèk yon egzekitif net, ke mwen menm mwen pa bezwen fè pati de egzekitif. Non, men egzekitif net w ap di a, li p ap tonbe du ciel, li p ap fèt de maniè spontane. Fòk se chita w chita avèk moun ki an plas yo pou nou fè l. Senatè Latortue, ou nan politik lontan. Ou konn talè, wi. Eksperyans sa, nou pa t vle fè l avèk Preval. Preval te rive kanmenm fè eleksyon 21 me, 26 novanm 2000, e ki fè nou pèd yon pil tan apre. Donk Jovenel gen dwa fè l, apre sa nou jan w sot di a, nou kontinye batay kont li. Men lè sa peyi a, peyi a, peyi a ap sonbre bokou plis. Poukisa nou pa pwofite, nou di bon, e kominote entènasyonal la antre nan yon lojik 7 fevriye 2022 pou fen manda Jovenel Moïse, y ap mande l pou l fè eleksyon. Donk nou rann nou kont ke nan liy nou ye a, l pa ladan l. Dayè, prezidan Jovenel Moïse pa gen pwoblèm ak caricom, OUA pa gen pwoblèm avè l, Nasyonzini pa gen pwoblèm avè l, sa vle di ke yo rekonèt li kòm prezidan lejitim. Paske apati de 8 fevriye 2022, si misye ta rete, li p ap ka konsa ankò. Men jan w wè Val t ap di la, li p ap ka konsa ankò, paske y ap wè misye yon lòt jan. Kounye a, fò nou dakò ke gen yon dinamik, dinamik pa nou an, e pa li menm kominote entènasyonal la sot, li menm li pran an kont. E w sot di l la, pou nou fè eleksyon, n ap bezwen sipò lojistik. de l'international. Kounye a, pou nou jwenn yo, fò yo avè nou. Poukisa nou pa antre nan yon dinamik ke nou fè yon dyalòg, nou fè yon akò, piske jan m sot di l talè a, nou konn Jovenel pa prale e nou konnen n pa ka voye l ale. Donk poukisa nou oblije pèdi tout tan sa toujou? Men lojik, men lojik ke nou antre ladan l. M sot di w ke l'accord du 30 janvier, n ap travay sou yon modifikasyon pou ke nou ka di nou mete l ajou avèk une volonté justement ke opozisyon an montre ke li vle al nan eleksyon. Donk, il y a une grande évolution. Dezyèmman, men ale aux élections sans Jovenel. Alò nou te di avan, se yon tranzisyon de 3 ans. La deuxième chose, nous sommes ouverts à la médiation. Nou ekri, pa egzanp, le Conseil permanent pou nou di ke, ekoute, ou konstate ke gen pwoblèm, ou ofri yon situation de bons offices, nous, nous sommes ouverts à vous entendre. Nous sommes ouverts à ce que gon wòl ke w ka jwe. Nou pare pou une médiation efficace, men nou di ke w ap vini, si w ka jwe wòl obsèvatè, e ke si y a une médiation nationale, Jodi a, pa egzanp, gen yon branch nan sosyete sivil la, m kwè Mache pou Lavi, ki ofri tèt yo, ebyen, kòm medyatè, ebyen, nou menm, nou pare pou sa, wi. Nou pare. Wi, men lè nou gentan gen des a priori. Non, se pa des a priori, se yon gwoup ke mwen menm m ap li, e je crois que lundi, ki ofri tèt yo, ki di ke yo ka jwe wòl la, e l'OEA ka jwe le rôle d'observateur. E à partir de ce moment, gon dyalòg, gon medyasyon ki ka fèt. La sèl choz m di, m p ap chita sou tab la, paske, pa bliye non, Jovenel chita 7 fwa sou tab a moun fusion européenne. Li woule yo a chak fwa. E la dènyè fwa, se te an fevriye, Jovenel vin wè mesye yo nan nonsyati a. Epi, mesye yo di konsa ke, bon, comment sera la gouvernance? Misye di, non, non, non. Vous n'êtes pas en 2019 kote n te gen fòs. Écoutez, il y a quelques postes de secrétaire d'État et de ministre. E se sa l te di nèg yo, wi. La se gen nèg ki voye pye. M di, mesye, vous n'avez pas posé les bases maintenant de la médiation bien avant. Ou pa ka al pale pou kite prezidan ap vin di se yon pòs minis l ap ba ou. Donk, lopozisyon, gen moun ki pa janm ale, men opozisyon konnen egzakteman e kisa Jovenel gen dèyè tèt li. Jovenel ap pale de koabitasyon pou ke li la, li ofri jisteman kèlke pòs pou ke li reyalize referandòm a eleksyon. Nou pa nan sa. Gon medyasyon ki ka fèt pou ke y ait un exécutif neutre qui réalise des élections. Men n a dakò pou n chita a misye, pou misye konnen. M pa bezwen chita avè l. Pou l mèt fen manda l. Médiation, une médiation. Sa n ap fè? N ap voye l ba li? Non, médiation, on va soumettre. Y ap pote ban nou, n ap pote ba li. Men afè chita sou menm tab avè l la, pa gen sa. On ne s'assoit pas avec quelqu'un qui ment à tout bout de champ. Ok, ok, ok. Mais on aura une proposition plus avancée, adaptée, qui sera pas l'accord de Marriott, mais qui a avancé dans le sens où l'opposition est prête à faire certains sacrifices, mais pas la cohabitation avec Jovenel. E senatè, kòman panse, mwen menm m ap gade reyalite an fas, mwen m konnen w se yon nèg ki gen lekti politik. N ap mize nan wout toujou, wi. Non, nou pa mize nan wout, non. E anfèt, gen anpil moun nan peyi a ki konnen ke ou se yon nèg de dyalòg, ki konprann politik. Senatè, èske jiska prezan n pa nan rèv? Mwen m nan reyalite politik la. Sa vle di mande, solisite yon bon zofis oubyen yon medyasyon, kote ke Jovenel ki toujou jodi a, m pa konn demen, puisque la politique est extrêmement dynamique. On deklik ka boulvèse lòd dè choz demen maten. M rekonèt sa. Èske, ann di, Jovenel ta toujou rete jan l ye la, yon fòs reyèl, opozisyon an pa ka brannen l, e l konprann sa. E se sa k fè l ap kale kò l. Entènasyonal la toujou di, monchè, m konnen legalite w, m konnen lejitimite w, n ap avanse. Petèt pa odela de 7 fevriye 2022, paske yo. Mentnan, èske mande, ensiste pou mande prezidan, nou p ap chita avè l, ap gon dyalòg san misye, èske se pa Non, écoutez, on a, ideyalize, n ap ideyalize? On a eu plusieurs exemples où moun yo pa chita ansanm, de médiation. Moun yo pa chita ansanm. Gon pawòl ke yo pote e gon navèt ki fèt, on va et vient, e pou, ban m di w, jodi a se kankou ou konnen moun sa ki la a, men ki bò li vle ale, men ki sa l vle fè. Dayè, Jovenel, li pa rele m, m pa konnen, li pa rele lòt moun, men gen de moun l ap rele chak jou pou l ofri pòs. E pandan l ap ofri moun yon pòs la, moun nan di l ke prezidan, se pa sa yo vle, yo vle yon depa antisipe. Men misye li menm, li sèmante l p ap ale. Donk poukisa w al chita avè l la a? Paske li ofri yon nèg yon pòs. Nèg la pa vle pran pòs la paske nèg la konnen ke li pa ka pran pòs la, il sera déchu de l'opposition. Ebyen, nèg la di ke Prezidan, vous devez accepter la notion de départ anticipé paske ou rive yon kote, ebyen, li di non. Alò, lè m di m pral chita kounye a, e dè pòs la m prale? Maintenant, il y a une médiation qui dit que voici nos positions, voici la position de départ, voici comment nous avons évolué et il faut retrouver quelque chose pour le pays. Kote ke, premièrement, la question de transition ke moun pou ale pou okipe pòs, nou retire sa. Men senatè. La question de moun ki vle, ki pa vle al nan eleksyon, ki vle okipe pòs, non, non, pati yo ap voye moun yo nan eleksyon. La question de rassemblement, fò opozisyon fè yon gwo efò pou l rasanble tèt li pou ke yo ka gen yon platfòm pou aplike leur politique de réforme. Mwen kwè ke y a une grande évolution, wi. Sa m ap di la a, Marco, si m te di l an 2019, on pourrait me taxer de collabo, wi. Donc, il y a une grande évolution au niveau de l'opposition. Oui, mais sauf que on s'approche de la fin quand même du mandat de Jovenel. Alors, E mwen menm, pwoblèm mwen se èske n ap kite peyi a pase 9 mwa ankò oubyen 8 mwa edmi ankò pou manda Jovenel Moïse fini? Paske sa m ap di a senatè Latortue, m ap tou poze w li kòm dènyè kesyon, m konnen w konnen l byen. Ou gen dwa pa reponn, men w konnen l byen. Prezidan yo ann Ayiti pa konn annik leve pou bòn volonte yo, yo ale. Le pouvoir ne se donne pas, ça se prend. Se pran yo pran l nan men yo, e se kominote entènasyonal la ki toujou di yo, Nou pa ka ret ankò, m ap vin pran nou, m pral avè nou, ou konn peyi a. Mentnan, nou gen yon opozisyon k pa ka mobilize moun met nan lari a. Te gen yon peyi lòk, peyi lòk la pa fè Jovenel ale. Gen yon kidnaping anraje, malgre kidnaping anraje a, Jovenel Moïse rete pi rèd. Kominote entènasyonal la toujou ap ba l sipò l. E kòm se etranje a k pou di prezidan an pou l ale, pou l ale, m ta renmen w di m, kisa k pou fèt jodi a oubyen kisa k pral pase pou ki fè kòmsi De yon revirman spektakilè, kominote entènasyonal la chanje ide, l di Jovenel ale. Paske e sèlman yo k pou di l ale, pou l ale, e nou konnen Jovenel pa prale pou kò l, e m pa wè opozisyon ki la nan yon dinamik, e l pa gen kapasite pou sa, pou l mobilize peyi a pou Jovenel ale. M ta renmen w eksplike m pa ki maji misye prale. Ban m eksplike w. Wi. E mwen kwè ke le 14 fevriye, le 28 fevriye, nou te rive menm jiska prèske 500, 600 mil moun nan lari. Donk, nou te fè yon demonstrasyon de, si e pou moun, Jovenel t ap ale deja. Pa di ke opozisyon pa ka mobilize. Alò, pa ka mobilize a, senatè, pa ka mobilize kantite moun pou ki fè l ale a. Yon kantite enpozant ki pou kontre l prezidan. Lè w mete tout moun deyò. Nou mete plis moun deyò ke Jovenel te gen pou vote l wi. A wi, men l toujou la, ou dakò? Non, misye la pi rèd. Non, mwen dakò li la. E l pa ebranle. Non, mwen dakò li la, men si e pou moun, Jovenel te dwe ale deja. Sa se yonn. Wi. La dezyèm choz, mwen kwè ke ou repoze pwoblèm lan plizyè fwa. Wi. Nou rive yon kote, la lojik semblerait que, ebyen, monchè, se chita pou m ta chita a Jovenel, pou m negosye ale l la. Non, se di pou di nou sa k ap fèt la. Nou pa di sa k pou fèt, men fò di nou kijan n ap fè pou n ale. Men m pa bezwen chita a yon moun ke m konnen nan ki lojik ke l ye. M pa bezwen chita avè l. Mentnan, kominote entènasyonal la, ki se patwon Jovenel la, ou sot di l wi, se li ki pou di l ale. Kominote. Non, ou konnen l tou, ou konn sa tou. E pa patwon Jovenel sèlman, e patwon politisyen ayisyen, ou konn sa. Je suis d'accord dans ce sens. Mwen menm yo prèske pa byen avè m paske e pa tout pawòl m pale. Politisyen ayisyen. Men je vais vous dire quelque chose. Kominote, se vre, Renaud Bernardin déjà disait en 93 que la communauté internationale c'est la plus grande force politique en Haïti. Wi, pi grande fòs, se patwon nou. Sepandan, mwen m ap di yon bagay, Mwen menm, mwen kwè ke m pa ka ale nan yon wout ke m konnen wout sa a l ap mennen m nan falèz. Se sa k wout Jovenel, l ap mennen m nan falèz. Mieux vaut que mwen menm m rete batay avèk popilasyon an, la fè rezistans e le 27 jen, la reziste pa rapò a referandòm lan. Paske se pa mwen k ta vle l konsa non. Jovenel kanpe an deng, kominote entènasyonal la ap jwe yon wòl debò, dayè ou wè yo gen 20 milyon dola ameriken pou kesyon referandòm lan, se UNOPS k ap fè demach, pandan ke BINUH di li pa nan referandòm paske li pa enklizif, li pa patisipatif. Donk, mwen remake jwèt la. Et le recours, justement, de l'opposition, c'est de mobiliser cette population sur cette question cruciale et de dire à la population, pran desten nou an men. Se sa wi. Paske si jodi a, Jovenel te lojik, kominote entènasyonal la te panse ke dèyè pwojè Jovenel la pa gen Ayiti e ke fò l gade yon bagay ki ka pèmèt ni a phtk, ni AAA, ni ba al nan eleksyon sou obedyans jisteman yon egzekitif net, li ap fè l. Men si l pa fè l, notre seul recours c'est le peuple. Bon, antouka, sof ke pou 2021 an, gen lè gen plizyè dat deja n t ap tann, e gen ladan yo k pase, anyen pa fèt. Pase pou youn nan dat nou t ap tann, nou t ap tann 20 janvye. Nou tout t ap tann prestasyon sèman Joe Biden, esperan ke misye t ap chanje bagay la. Bon, m wè m tande Ayisyen yo k ap plenyen, yo di ke misye vini, misye pa fè anyen, misye kite bagay la menm jan. Nou t ap tann 7 fevriye, bagay la kontinye menm jan. Bon, kounye a, sanble n ap tann 27 jen. Non, dat ou pa tann nan, kapab se li k rive. A wi, paske lè 6 e 7 jiyè, on ne les attendait pas. Ok, ok. Ben, sa vle di 27 jen, 27 jen ka pase an pè tou. Se pandan n sot nan mach, epi on a vu le 6 juillet. Le peuple, le peuple a son tempo. M konsede w sa. On a eu le 22 janvier. Le temps de la population n'est ni le temps de la presse, ni le temps juridique, ni le temps des leaders. Bon, mèsi anpil, senatè. Se senatè m nan ki nan aza kounye a. Wi, wi, wi. Ah non, je suis pas dans le hasard. Non, men se le hasard, senatè. Le hasard, senatè. Non. Le hasard, paske si 7 jiyè, senatè. Nou te gen de bòn rezon. Se le hasard. Wi. Non. Ça a été un hasard. Wi. Donk, egzekitif la poze yon aksyon ki soulve mekontantman tout moun nan popilasyon an. Yo menm yo gen yon reyaksyon fas a sa. Dayè se pa t yon mouvman, li pa t ni, se yon mouvman spontane. Se sa. Pa t menm gen lidè dèyè l. Donk sa vle di, bon, si se sa w ap tann senatè, bon. Wi, Moi, je vais vous dire quelque chose. Ou sonje 7 avril 2008? Lè pèp la te pran émeute de la faim ki te fèt, ou panse l pa t planifye? Ah, senatè, men, Il y a des dates planifiées, il y a des dates non planifiées. Men m te di w lè sa a l te planifye. Ok. Men, il y a des dates, il y a des dates qu'on attendait, e dat sa yo pase, yo pa bay anyen. Pourquoi? Parce que la solution est dans le processus. Est dans le processus. On peut sauter des dates, mais on peut avoir d'autres dates. Ah ben. Mèsi anpil, senatè. À moi de vous remercier. M swete gen espwa pou pèp la, pou peyi a. Se pa lespwa. Ke nou jwenn yon solisyon. M pa konnen si opozisyon k ap jwenn, ni si se pouvwa, men gen yon solisyon pou jwenn. Pou nou, c'est la constante, c'est le courage, la force de combattre et la lucidité et le respect de la loi ki pral mennen nou nan solisyon. On peut prendre du temps. On peut prendre du temps. Et on a déjà pris trop de temps. Surtout que je suis une tortue, j'arrive, je vais lentement. Mais Le temps nous presse. Bonswa tout moun, rendez-vous demain. Ah ouais. Mezanmi.